Anda buscando una mujer, tiene un bebé pou mwen. Un niño. Pero tú no sabes hablar español. Tienes que aprender a hablar español, compadre. Tienes que hablar español. Háblame español. Concho. Men jan m fòm tèt nèg sa yo pa ayisyen li ye. ¿Qué? Non, m di ou bèl ti gason, ou gen stil ou byen kanpe. Eskize m wi, frè m. On apèl. Alo? Ah bon, ou konn sa li fè chat la byen chè, li byen 4 pou 4 li pa yon cho non kolòn. 4 pou 4? E 4 pou, ey, men m pale w zanmi m. 4 pou 4 se, ah monchè, m pale kreyòl, monchè, vini. Se 4 pou 4, monchè, m gen 4 pou 4 m ap chèche, vini m pale w, monchè. Vini, ah monchè, vini m pale w, monchè. 4 pou 4, men. 4 pou 4, ah monchè, men. Ah kolòn. Konyo, men. Vòlè, gang, gade m ta fann tèt ou la. Telefòn nan lwen m rale a wi, e kwa pa t pale kreyòl. E nou sa wi. Eskize wi zanmi pa m. Enben pa gen cho non gade m okipe la ou ka rele m non 5 minit frè m. Wè de jwenn a 4 pou 4 tout bagay rezoud. Pa gen cho. One love. Mwen si m pa t ap vide w atè la, zenglendo, m t ap kase tèt ou. Gang. Medjine! Oh! Alo? Alo? Medjine? Kòman w ye? Ma, ay! M gon bagay ki pase m la, m gon gwo erè ki pase m la jodi a. Sa w gen la? Mwen jwenn 4 pou 4. Ki bò? E, mwen jwenn 4 pou 4, men misye pa vle ret pale ansanm avèk mwen. Mwen, tout sa m fè pou l ret pale ansanm avè m, misye kouri l pa pale ansanm avè m. Ou kwè se 4 pou 4 ou jwenn nan? Men mwen se yon bway, m wè misye byen fre, misye byen fre anfòm. Men m tande misye ap pale nan telefòn epi m tande l di depi se 4 pou 4, kòman chat la benyen chen an. Woy, ki bò w ye la? Di m ki bò w ye la, m ap vini kounya la. Non, ou pa bezwen vini, misye pa kanpe pale avè m, misye kouri. Woy, nan ki zòn ou wè l? Nan ki zòn? Misye pran wòch pou l kraze tèt mwen bagay, m oblije m kouri la. Nan zòn bò kot papa w te rete a, nan de kafou, anvan w rive bò zòn kot papa w te rete a. Ou konnen zòn sa mwen, m konnen m pa konn ki zòn pou m te chache ankò. E la m jwenn avèk li, bon, m ap pale ansanm avèk li, bon, li pa ret pran pawòl nan men m. Kòman sa? Sa k fè l pa rete pale ansanm avè w? Sa k pase? Se kouri m kouri, li t ap kraze tèt mwen. M gon bagay ki pase m tou, ou konprann? Sa m fè a, li pa bon, men e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Kisa w te fè la? Di m sa w te fè a. Ou konnen, bon, m te jwenn li l ap pale kreyòl avè m, m te oblije pale espanyòl avè l, men ou konnen, a di ou konn Ayisyen, gen anpil Ayisyen lè w nan lari ou oblije ou pa ka pale kreyòl avè yo. E pa fòt mwen m fè sa, bon, sa gentan rive m, men kounye a l pa vle ret kanpe pale avè m. Lè m. M te ka jwenn li, se ou k fè sa, wa imajine w konnen m ap chèche yon moun, depi w Ayisyen. Men nou gen pou n vin retounen nan zòn nan ankò, pou m vin ansanm avè w, pou m vin chèche, pou n ka wè si n ka wè 4. Mezanmi wo, tèt chaje, m gen pwoblèm la, pwoblèm mwen ogmante wi la. Non bon, met tèt ou frèt, fè tèt ou frèt, n ap jwenn li kanmenm. Paske Bondye deside pou l ban nou l. Men pa gen pwoblèm non, dakò. Ok, ok, ret a Bondye, tande. Dakò. Ya. Oh, Jenny matant wi. Alo? Alo? Bebe. Be. Kòman w ye la? M byen wi, e ou? Vwa w sanble yon moun k ap dòmi. Ah, e ou k leve m la wi. Oh, lè sa pou w nan kabann toujou? Kilè li ye la mon amour? Ou pa gad telefòn ou? M pa pran sa nan men w non. Yèswa m t ap jwe yon ti game avèk Jay. Gason pa ret nan kabann tout lè sa. Ou konnen jodi a m lib mon amour. Ebyen chouchou, ou p ap pase kote m nan? Ou pot kòb la pou mwen an? Bon chéri, m ap pral jwenn ou, m ap pral jwenn ou kounya. Tande mon amour. M ap tann ou chéri. Ebyen ok mon amour, m ap vin jwenn ou kounya bebe. Ok, I love you. Ouff. Pa? Men, leve, leve, leve. Gade. Hey. Vin chita la, vin chita la. Mesaj. Ou leve ta ta wi. Pa gade. E, m pral soti la. E, kòm tonton ap dòmi. Kòm tonton ap dòmi, Desann anba, fè cornflakes la alèt pou manje. Epi bwose bouch ou, lave figi w, epi chanje rad sou ou. Ou ka jwe yon ti game si w vle. E swa tou, aprè ou mèt al jwe ti foutbòl deyò a. Men pa rete non, paske m ap kouri al kote Jenny matant. Tande, papi? Hein? Wi. Sa m di w? M fè cornflakes, aprè pou m bwose dan m, aprè si m vle m kapab fè. Non, w ap bwose avan. W ap bwose avan. Lè w fin bwose, w lave figi w epi w ka fè cornflakes. Ou ka manje. Tande? Aprè ou mèt al fè yon ti jwe deyò a. Pridan, wi. Ok. E si tonton leve, w a sot sa tonton. Si tonton pa leve, e ou mèt soti deyò a, di se mwen ki te ba w pèmi an. Tande, papi? M ap vini. Tande? Ban m al met rad sou mwen, m ka soti. Mezanmi, piga l pèdi non, dat sa. Menm kan m ap fè travay li, bèg la pa ka vin jwenn mwen lèd nan kay la non, talè wa tande m pa bon maryaj. Bon, m al prepare vè yo. Ban m pran ay. M pa pran bon ti diven pou nèg mwen. Ta mete la. Sa yo pa pral la non. Sa yo pral la. Mwen pou l fè m kado yo tou paske li wè m renmen bagay sa yo. Vè a. Twò rapid. Ay. Wi. Wi, wi, wi. Bebe. Salut. Kòman w ye, m te sonje w. Madanm mwen santi bon, hein? Comme toujours, merci. Kòman w ye, bebe? Bien, mon amour. Ah, jou a rive wi la. Jou a rive, mon amour. M tou prepare yon ti vè pou nou. Mon amour, kay ou vrèman bèl wi. Merci. Kote w chita la? Mwen chita la. Bò kote w la. Tou pre m. Ou konnen byento nou p ap janm separe. Papa m te kite m sot deyò a, m fin manje, m benyen, m bwose dan m, m manje. Papa m te kite m sot deyò a, m gentan benyen, m gentan fin manje. Kote m pral fè yon ti jwèt kounya epi aprè m pral sot deyò a. Aprè pati sa m pral jwe deyò. Jwèt la pa gen fini, bon mwen gade si gen yon mwen deyò a. Pou m al jwe. B. Telefòn ou toujou ap sone. Bon, ou konnen mon amour. Jou a rive la wi. Bon, mon amour, ou konnen m vin la m pap tèlman rete anpil non bebe. Ou pap rete? Enben w vizit doktè. Non, pa doktè non bebe. Enben w pap pran ti vè? Ah, ou konnen madanm mwen, ou konnen m pa ka pa pran. Ki gason w ye ou fè pou mwen? Atansyon pou je w pa pete. Pou n selebre jou a k prèske rive a, pa vre? Wi. Ou pap kondwi? Non, m pap bwè anpil non, bebe. M wè w pran anpil. Ah, m wè w pran sa lavi m wi. Oh, m pa vle pèdi. Bebe, ou gentan wè kote ou pral achte rad yo? Wi, m gentan ale nan shop la. M gentan wè sa m renmen an. Wi. Ah. Ti vè a bon, mon amour. Li bon, men m pa vle w bwè tout non. Paske m pa vle okenn anyen rive w avan maryaj la, m pa vle sa. Sa vle di aprè maryaj la m mèt mouri? Non, m pa di sa. M pa di sa non, fason pale. Mon amour, m pa vin rete non. Pito w tout mòn ki genyen sou latè fò m jwenn. Fò m jwenn. M pa ka pa jwenn li paske timoun twò itil. Timoun twò. Manman! Gade kote m sot kraze mich mouda m Letènèl Dye Toupisan. O pitit an m pran move bagay la wi pitit an m. Woy Bondye Letènèl. Jezi Sent Mari de Dye. Mezanmi, Titi, se ou. Mèsi anpil wi pitit an m. Ke Bondye pwoteje w. Ou tande? Mèsi. E lè nou fin marye, telefòn ou k ap pete sonnen konsa, li pa bon pou mwen non, fò w di moun yo ke ou gen madanm. Ou konnen. Paske ou pa wè jan nè m ap swe, m jalouz anpil wi. Se yon òm biznis m ye mon amour. Mon amour, m pa prete twòp non cheri pase fò m. Ou p ap bwè ankò apre sa. Waw. Ou konnen m pral kondwi. E, gade, m vin la. Epi e pou m ka jere w cheri. E. Mon amour. Men kat sa. E pa son kat ou kite nan men? Wi, ou mèt achte sou kat la. E kòd la? Kòd la, 12 13. Ok. 12. Mèt gate nenpòt sa m vle. Achte bebe. Ou pa di m pou konbyen? Cheri, se pa rad maryaj ou pral achte? Maryaj nou. Hein? Maryaj nou. Wi, pase mwen m la kite m kite w la e rad pa m nan m pral achte la tou. Ah ok. Ou konprann pase pa m nan m te gentan wè l m gen kòb la nan pòch mwen, men tankou pa w la m pa t konn pri li pase ou konnen fanm toujou bezwen ti detay. Ou konnen plis depans tou pou fanm. Wi. E achte l. Ou konnen m sezi paske m panse se mwen menm ki ta pral achte rad sa a wi. Sa fè m plezi dèske ou fè jès la. Ah cheri, ou pa kwè nan mwen mon amour? E m gen, mwen gen manman m k ap soti lòtbò. Manman w ap antre? Wi, manman m ap antre. M gen manman m, m gen plizyè lòt moun m envite. E sè w la? Sè m nan ap vini ansanm a manman m. Ap sot lòt bò? Mwens depans pou mwen. M ap gen dyaspora nan maryaj la. Non, ou konnen moun yo pa gen twò gran choz y ap fè lòt bò. Ah, ok. Bon, B, m p ap ka rete non. Mèsi pou kat la, m ap ba ou l aprè. Pa bo ankò cheri. Mon amour, bisous. Ebyen ale non. Ah, ou pa ta bo. Non, sa se yon ti pre, yon ti pre bo. Kat la bo, e sa mwen. Non, ou menm bo cheri. Bon kat la nan men. Bon, m al mete w deyò. Ok cheri. Ban m ranje pantalon m mon amour. E kay sa m gentan di yo remèt mwen deposito, tout bagay paske m ap kite l, m ap kite l nan men lòt dam nan m anfèmen an. Men kay sa e kote w di kay manman w te ye? Mwen menm kay manman m, m pa sonje m te di w sa. W ap bay manti sou mwen. E kay ou a m k ap kay mwen. M pase pa m nan e sou non m li ye. W ap mete l sou non m kounya? Non nou. Non nou, ok. Non nou 3, mwen menm ou menm pitit ou oubyen w ap ban m sou non m epi mwen m ap jere pitit ou aprè. Ciao babe. Ciao. Wè, m genlè kite telefòn mwen mon amour. Ou kite l vre. Ah, move siyal wi. Move siyal. Sa pa fè anyen. Non. Paske m pral konn kòd la pi devan. Kòd bato. Madanm. Ale non cheri. Mon amour fò soti kounya e pase mwen m pa prete bay manman. Jan m ye a la m pral pran lari a cheri, jan m ye a la. Ale m prale la. Kouri m pral kouri fè sa la. Ciao bebe. Mwa mwa. Genlè panse m pa tap pran kat la. Pran m pou mawozo m. Hum. Pral okipe m de nan tout poto m pran nan men gason. Ou pral repare m nan tout. Jou a rive. Bon matant a l'action. Mezanmi pitit anm, mèsi anpil pitit anm, se ou Bondye, Bondye Letènèl de tout puissance Sent Mari de Dye, mèsi anpil ke Bondye pwoteje w, m pa gen anyen m ba ou non men mwen, si m pa jwenn on 10 pyas m ba ou ya, an m jwenn on, gade w ap Non papa m pa vle pran kòb lan menm non. Non men bon di se epè a ki ba ou, yon epè ou leve atè. Non papa m pa vle. Anben, bon, pitit anm kòm ou pa vle pitit anm, mèsi anpil, ke Bondye pwoteje w tande pitit anm. Ok, ou pa rete lwen isit la non. Non, la deja. Anben ok pitit anm, mèsi anpil wi. Ke Bondye pwoteje w. Ale byen tande. Ok, oh Bondye Letènèl de tout puissance Sent Mari. E sa pou banm kouraj pou m chache titit an mwen. Gade, gade ki jan m tonbe ya, gade ki jan titit la leve m atè a. Epi ti pa m yo menm yo pou m kite vakabon pran sa yo pran pou yo fè sa yo bezwen. Oh Letènèl, gade, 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 gade. Oh Jezi papa Mari Jozèf. Mwen m pa ka pa jwenn li vre. Chè, m domaje pou tout bon vre wi mesye. Fò m ta jwenn yon medsen, isit pa gen fèy. Sa fè lontan man. Dam sa ban m fè envestigasyon pou li, m la m ap ba l manti. E m pa ka jwenn timoun. Mesye ba l bri, man. Paske m pa kwaze l kèk tan. Alo? Bonswa. Wi, jis bon, nou pa t gen randevou jodi an, men w konnen. Depi w met mayi nan solèy, fòk ou toujou veye l. Pa egzanp, petèt poul kapab vin manje l. Wi, ban m di w non, jis yon kote m poste m la, jis bon. M ta byen renmen wè w jodi an, jis pou m kapab ba w kèk enfòmasyon tou. M pa konnen ki disponibilite w jodi an. E pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jis m ap voye enfòmasyon an pou ou sou WhatsApp ou, jis pou kapab. Konsa, m ap voye ubikasyon an pou ou, dirèk sou WhatsApp ou, epi w ap rive kote m. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Jis pa fè anpil tan non, paske m yon ti jan prese tou, ou konnen. Mwen, estil de moun sa yo pa amize nan lari. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap tann ou. Lè l vin la, kisa m pral di l? Ki manti m ta envante pou m ba li la menm? Oh, bonswa. Kòman w ye? Byen. Ou menm te rankontre sou plas la. Wi, m byen kontan wè w. Kòman w ye apre pwoblèm nan? Mèsi bokou, wi pitit. Paske omwen, non, gras a. Oh, ou pa t blese? Gras a Dye, m pa t gen anyen. Oh, e se gras a ou tou fò m di w mèsi paske imajine w dam nan vyolan tankou yon vye chat yo lage nan gagè. Finalman, w te negosye ansanm avè l paske li genlè panse m te vin kraze biznis li. Non, bon, okontrè, ti dam nan, e pa, se ansanm avèk nou l te ye, men m pa konn sa k pase l, m pa konnen ki sa k pase l, non, non, ansanm a papa l li te ye, papa l li ye tout bon, ou konprann? Oh, bon, moun nan pa konn menm pou l reyaji konsa ansanm avè l. Bon, m pa konn. Fòk nou klase lepè nou an, lepè nou an frekan. Non, bon, m pale a lepè a, okontrè, mwen a lepè a, nou tèlman fache la a, paske pou jan misye te konpòte a, paske. Nan zòn nan w abite? E, bon, m pa abite bò isi a, non, men m ap fè yon pase bò isi a kanmenm. E vre? E ou menm? Mwen menm pa rete twò lwen, non. Oh, bon, ok. Okontrè, si m envite w nan yon bagay, w ap vini? E kisa l ye la? Nan maryaj mwen. Maryaj ou? Oh, ou pral marye? Wi. Oh, e sa fè lè fanm nan panse se dèyè gason m ye a, m sezi paske m pral marye. Se enjoy m ap enjoy mwen mwen menm. Oh, felisitasyon. Sa p ap deranje w? Bon, pa gen pwoblèm, m ka vini kanmenm, ou ka di m. Paske moun tankou w, moun ka zanmi avèk yo, ou bon moun. Ban m nimewo w la. Mete nimewo w la. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Talè. Sa p ap deranje w non, pa vre? Non, pa gen okenn pwoblèm. Nou menm gason ayisyen, depi fanm mande nou nimewo, nou panse se pou bagay Non, bon, m pa konsa, m pa konsa, m pa konsa. Se jis paske m bezwen envite w nan maryaj mwen. Konsa nou ka fè yon ti zanmi, pa vre? Ya, wi, pa gen okenn pwoblèm. Yon ti zanmi, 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 wi. Non, pa gen pwoblèm sa, paske m pa moun konsa, m se yon moun ki respekte moun mwen, ou konprann? M wè sa nan ou. M respekte moun, paske lè yon moun pale ansanm avèk mwen, ou pa bezwen panse yon lòt bagay. Paske m pa konn chen anraje an, si se pa ou menm, imajine w figi m te ka dechire. Bon, m pa konn sa k pase e medium vre, jou sa m wè l te tèlman sou aksyon. Antouka, kenbe ti bèt nou an, fanm ou li ye? Wi, bon, papa lezanmi mwen, ou konprann, ou konprann, bon. Kenbe ti bèt nou an nan jaden nou, pa lage l konsa. Bon, an palan de sa, kilè maryaj la menm? M ap ekri w, m ap ba w, paske se byento. Oh, bonswa. Kanpe la. Ey, gang, m te byen bezwen w. Ou di m w ap fè yon bagay pou mwen, ou pa janm rele m pou ban m anyen, m pa konprann ou. E fanm ou te bezwen? Konsa ou fè bagay lan kounya ou vin la ou pa menm salye m. Pou m te salye w, aprè tout sa w fin fè m yo? Mesye o, demontay. Ok, enben ala Bondye tande. Demontay pa kontre vre non. Wi, ah, monchè e vre sa w di an. Ebyen ok. Ok, enben ok. Waw, bèl dam vre, mesye. Nenpòt moun te ka tonbe pou li vre wi, men kòm m se yon moun respekte moun, m oblije m p ap di l anyen non. Men kòm n ap fè zanmi, m pa konn kòman sa ka rive tou. Aprè tout sa w fin fè m yo, ti vòlè. Sa w te bezwen? Ou te bezwen fanm? Si w ap byen gade m, ou wè m sanble w. Si m ba w regle yon bagay men w pa ka regle epi w di m sa. Gad figi ti tenten an non. M ap tande w kounya, m ap tande w. Poukisa w rele m? Sa w genyen? M pa konprann ou. Non, se serye m pa konprann ou. Ou vin sou joure. Ou wè si w pa t rele m, e mwen ki ta pral rele w. Ou gen chans se ou k rele m anvan. Men mwen gen enfòmasyon pou ou. Ki enfòmasyon? Gran enfòmasyon. Si w te genyen, yo t ap voye w sou telefòn mwen ban mwen. Chak jou w ap pede fè m vin kote w pa menm ka di m anyen. W ap vin di m pa bezwen peye w. M te gentan wè sou fanm ou te ye. Non, men non, e pa. Dèyè fanm ou te ye. Rap Chili te ka kraze. E kat ki kenbe. Lè m t ap deplase w pa t konnen. E pa lè m nan wout la w vle bare m dèyè zen w yo. Gwo milyonè. Sa k gen la, lakay mwen pral la? Gon ti fanm nan lèl la la baz, m te pase wè l la menn. Maryaj la wi. Ale. Oh. Bon, vòlè mwen la k ap rele m la ba. Talè, talè. M ap tann ou. Tann mwen, tann mwen. Yo, sa k gen la? E voye je w nan kafou a la, m prèske rive lakay la la patnè pa m nan koub la la. Epi one love. Enben ok. Ou vin la ou kòmanse joure m pa M ap tande w, m ap tande w kounya, kisa w gen pou di? Men e pa mwen ki te di w m gen enfòmasyon pou ou. Ok, men mwen wi. Men, tann mwen esplike sa ke m gen pou m di w la. Ou vin ou kòmanse joure bagay M ap tande w. Men se yon travay ou te ban m fè pou ou. Ou bèl timoun anpil wi. Sa fè lontan m pa wè w. M ap tande w kounya. Ou genlè ou wè sa nan je m e wè m pa wè m ap tande w kounya. Ou ka fè yon ti kalme w silvouplè. Jis pou n kapab pale tankou moun. Sa pou m te di w m gentan di yo deja ok. Kounya la m ap tande w. Si w gen yon bagay pou di m, di m ni. Si sa m te ba w regle a ou fin regle l kounya la di m ni. Pou m peye w. M gen tout enfòmasyon yo. M ap tande w. Men ou pa ka vini konsa sou joure avè m. Sa w pa gen pou di m? M ap vire, m ap vire bouda m m ale wi. An serye, m fè yon bagay ki mal? Non. Ebyen, ou vini ou kòmanse joure m, ti vòlè, ti bagay sesi, lòbèy sesi. Wa imajine w, m gen nenpòt 3 mwa depi m ba w regle yon bagay pou mwen wi. Men ou ban m fè yon travay pou ou. Te di m konsa sa ap pran nenpòt 15 jou. Ou te gentan ban m kòb, ou te gentan peye m? Mwen te mande pou m te peye w, kisa w te di m? Men silans, ou ban m fè yon travay pou ou, jis m fin fè travay lan, m rele w pou m ba w enfòmasyon. Tann mwen ba w enfòmasyon an. Ban mwen l kounya, ban mwen l. Ban m di w kisa, ki pi bon enfòmasyon m gen pou ou. Yo, shit! Wa vès. Sa k pase? Vès maryaj la m fèk sot achte la wi. Alafen w ap marye a kanmenm? Ah bon monchè, bon maryaj li ye papa. E kat yo m bay fè m wè la. M pral kraze w, di m non, di m jou a non menn. Mwen menm m pa bezwen konn anyen, di m jou an sèlman. Bèl vès cheri, bout vès. Sa fè m pa ba w l sipriz. Gaspiyay wi. Ah m di w m te jwenn yon fanm. Ou t ap di m sa, ou t ap di m sa. Vin a maryaj la, vin a zanmi w, vin a bòdò, vin a patnè w. M te gentan di w sa yon fwa, m ap tou debake a tout baz la baz. Fò w ban m jou an, jou a pou m di nèg sa yo. Jodi ki jou? Jodi, mèkredi m kwè. Mèkredi, wi, mèkredi. E, m jwenn sa w t ap chèche an, tande. Mèsi. Serye, m jwenn sa w t ap chèche. Men m vle w fè yon ti kalme w. M te kalme l lontan, paske w di m ou jwenn li. M gen direksyon an, m konn kote l viv, m konn tout sa l ap regle nan moman. Ok, kounya w pral ban mwen yo. Dayè m gen randevou, ban m di w, m gen randevou demen pou m rankontre ansanm avè l. Petèt m kapab fè yon bagay la yon lòt fason. M rankontre ansanm avèk mari w lan, m di l pou l menm vin avèk pitit li an. Jis pou w kapab annik rankontre ansanm avèk yo. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Men ou vini, ou kòmanse joure san ke w pa tann mwen di w anyen. Twòp tan, twòp tan. Ok, m konprann, men se yon envestigasyon li ye, envestigasyon toujou pran anpil tan. Pou konbyen kòb ou fè sa? Men poukisa ou vini, ou vini tèlman, se kòmsi ou. Dja, m gentan fini ak bagay sa, konbyen kòb pou m ba ou kounya, paske ou jwenn sa m te bezwen an? Men m poko fin ranpli, m poko di w ki kote non. M poko al avè w kote an. Men lè w ap fè yon misyon pou yon moun, ou gen dwa konn pou konbyen kòb w ap travay, konbyen kòb. Nòmal. Konbyen kòb w ap travay, konbyen kòb m ap peye w. Ban m di w, mwen menm m travay yon lòt fason. Lè m fin akonpli misyon an, e mwen m ap di w konbyen kòb. Ok? Jis mwen m travay konsa. Ebyen m p ap rete non, m p ap tèlman rete non. E nou ka fè yon ti sòti ansanm non? Kibò? Rap Chili te ka kraze. E kat ki kenbe.